Ou bon. Kòman m bon? Ou bon. Kòman? Esplike m monchè. A. M pa di grann ap koup lan, bay dyaspora. Mwen pa yon fanm sa. Gen la men serans. Bagay serye. Menm lè m konn pa. Degaje w lage fanm nan nan men m monchè. Bon pa gen nan men w ap di sa menm. Wè pita, m pral kòmanse bay lè pou moun. Pita fò w gentan al bay dyalòg monchè. Pil dyalòg. Bon m pral de, gade sou diksyonè m tou vide ha. Wi. Gade just di yo se yon bagay. Menm lè m konnen. Lè fini menm m ap fè rès ba yo monchè. Wi, menm lè m konnen papa. Papa yon ti jan. Papa e pa zanmi w li ye? Wi, men dyaspora yo gen demi bous. Depi dyaspora demi bous. Non men degaje w de pou di m wè tout bagay fèt monchè. Gad kote l bon mesye, m pa janm panse achte fi non menn. Bonsoir. Anfòm wi. Bon, m pap twò rete non. Kote lòt moun yo menm? Pa gen moun la non. Ah bon, bon m pap twò rete non. E te kote m te vin sou sa non paske kouzen nan tèlman ap mete m cho. Ki kouzen sa? Kouzen nan dyaspora, ou pa m te gentan di w sa deja. Misye te annik wè w la, premye fwa l wè w la, li fou, li damou, nèg sa mete m cho. Ou pa konn lè yo mete w chodyè sou dife, yo annik gade lè l fè dife a plap! E konsa m ye. Toujou ap ranse w menm. Cho, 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 cho. Nèg a wè w l varye, li fou e ou menm li vle. On sèl fwa yon moun renmen li gentan. Kout foud, kout foud, se fransè k ap pale konsa. Misye te bezwen rele w, li di l pa vle rele w, ou pa konn kijan moun Ayiti ye, bagay sa yo. Antouka, di l vin lakay mwen, w ap mennen l lakay mwen. M te vin avèk li. Wi. E pa gen pwoblèm non. M ap vin avèk kouzin mwen la. Pa gen pwoblèm non, tande dyaspora. Pa m ap byen resevwa l ni manmi. Ni manmi tou. Wi. Bon. Ok. Seri, m ap rete. Ok, dakò. Ok, ok. M ap kòmanse rele w kouzin mwen. Pa gen pwoblèm non. Ha, ou konnen la pa demi bous ba yo ye. Ebyen ok. Alo. Alo, bonswa. Bonswa. Stephy, pa vre? Wi, se Stephy. Wi, se kiyès? Kendy. Kendy? M pa raple m de non sa non mwen. Kouzen Snake la. Ah! Kouzen Snake la, kòman w ye? So, m anfòm wi, ou? M anfòm wi, gras a Dye. Tann apèl ou lontan sa wi. Wi, malerezman, m t ap gentan rele w, but m te vrèman okipe, sa k fè m pa t rele w. Èske Snake te vini kote w? Paske m te di m Snake t al kote w, mwen m pa konnen èske l te vini kote w la. Wi, Snake te pale ansanm avè m. Li te pale ansanm avè m. Ok, ok. Yeah. M konnen moun Ayiti vrèman dwòl, sa vle di m pa t vle fè yon bagay odela, men m te oblije di l sa paske m vrèman apresye w. Depi lè m te wè w la. Apresye m? Deja san w poko menm rekonèt mwen two byen sa, pa vre? Bon, ou konnen bagay sa yo ou pa ka konnen yo trè byen, bon. But, se pa fòt mwen, se pa fòt mwen. Bon, m pa ka di anyen paske m pa trust, m pa trust dyaspora, m p ap ba w manti. Se pa moun ke mwen antre ladan yo, se pa moun mwen renmen. Paske yo sou blòf deyò a, moun sa yo, m pa pote kole ansanm avèk yo. Ok? M pa pote kole ansanm avèk yo. Ah, ok, ok. So, li konnen m, e li konnen ou pa fè, m pa fè yon bagay odela, so, li di mezanmi papa w anpil, l abitye avè w, bon, m pa panse li pral fè yon bagay ke, ki p ap bon pou ou, e li pa t ap menm mete w fas a yon moun, so, ke l pa konnen. Ok, m pa ka di anyen nan sa, dakò? Paske m pa mèt tèt mwen. N ap toujou pale, m pa konnen a l'avenir si ke ka gen yon bagay ki pase antre nou, paske ou pa konn lavi. Men pou le moman, m pa ka di anyen. Dakò? Ok, ok, m konprann, m konprann. M konprann, m konprann tout sa w di. So, m konprann tout sa w di. Tout sa w di nèt, m konprann. Ok. Dakò, bòn jounen. N ap pale, ok? Dakò. M ap toujou rele w. Ya. Kisa w konnen ki sot pase la? Sa k pase menm? M rele Stephy nan telefòn. Sa Stephy di w? Ah, bon w di w al kote moun nan e pa anyen serye w fè monchè. Li pa montre m, li pa montre m okenn bagay. Ou pa konnen. Yo, ou fou menn. Depi dyaspora yo gen demi bouch deja, yo pa gen pil pa anpil. Men moun ap fè ti kapris menn. An li ap montre l dayè fasil, men se yon piyay monchè. Ka se use brain ou menn. M pa t panse sa monchè. Tankou lè w pale avè l la menn, m di kèt menn. Jan l pale avè m lan, tankou w di m konsa, fò paran l ta okouran de tout bagay, men yo ka abitye a moun yo. Se yo pou di m kisa pou m fè monchè. Kèt mesye. Kote liv dyaspora m te ba ou an? Non monchè, oh m met anglè kouzen mwen. M pale monchè, sou bòt la anyway la, bagay sa m pa m bliye non. Sou bòt la anyway la. M pa m bliye yo non. Ebyen kouzen sa pou fè la, ou di m moun sa yo moun ki gen nan men yo li ye kouzen men. Sa vle di, jan n met cho a men fò n fè kòb a moun yo N ap fè kòb la menm paske. Men ban m di w yon bagay, Lè la vin kote m papa, kòm li di m al kot paran, w ap aranje tout bagay sa yo. Yo baz. Lè la vin kote m la papa, e kote w di otèl la n planifye a papa, e la pou l vini, e pa la non. Ki kote? Nan otèl la monchè, sa w te planifye a monchè. Oh nòmal monchè, mèt otèl la pran kou, paran ap pran kou, tout moun sou kou. An men degaje, tout bagay sou kont ou la, epi mwen menm poze. Yow, mwen di w mwen menm tout bagay 10, 4. Ah anben kouzen pa gen pwoblèm la. Jan la, fòm nan gentan nan 2 plak menm la. Ou konn tande Jòjèn Baba Company? Company pa nou. Ou menm. Mami, Wi chouchou. M gon bagay pou m di w. Pale non cheri. Depi avan yè m te vle di w sa wi, men ou konnen ke w al travay, ou pa chita. Kòm jodi an samdi ou gon ti tan lib, mwen chwazi di w sa. M jwenn yon moun ki renmen m. Wi, se kiyès li ye? Yon kouzen Snake, ou pa konn Snake? M pa sonje non, kiyès Snake sa? Snake, zanmi, zanmi papi m li ye. Li toujou vin la, ap bay blag a papi m. Ok, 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 m vle wè kiyès. Se kouzen l lan. Kouzen li? Wi. Se ki moun li ye li menm? Se yon dyaspora, manmi. Dyaspora? Wi. Mezanmi! Men m te di l m ap di paran m sa avan. M pa t vle di papi m sa paske m konnen ke li se yon moun ki strik, men ou menm w ap pi konprann mwen. Fè dyaspora sa m p ap konprann li. Yo tèlman blofè, sa k ba w pi bon pawòl la pitit fi m, se li k ap twonpe w pi vit. M konnen, men jan l pale avè m, m pa kwè l ap twonpe m. Pa kwè nan pawòl yo. Paske menm Snake toujou ap pale avè m pou li, ke kouzen l lan renmen m, tou sa. Men, se yon lòt bagay, li renmen m. Li renmen w? Ou kwè sa? Se pa pou ou pou pale bagay sa. Se afè dyaspora. Men m konnen ke l ka ede m avèk inivèsite m. Non, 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 Toutou. Nou pa bezwen moun pou ede w. M ap travay, Men manmi, l ap ede nou. L ap, tankou, n ap gen plis pwojè, si l ap peye inivèsite pou mwen, nou menm n ap fè yon lòt bagay. Kòb la ap rete yon lòt kote, kòb la ap fè yon lòt bagay. Ou konn sa m ap di w pitit fi m? Chak fwa w panse a lajan dyaspora, l ap blofe w pi vit. Pa fè nou sa. Depi w piti se nou k ap ba ou, gade jan w bèl. Men kounye a m gen 22 zan wi, m pa rezon m ka renmen. Non. Kòm li di m li gen pou l vin la, l ap vin pale a papi m ansanm avèk ou. Antouka, m ta swete ke nou akeyi l byen. Bon, pale a papa w cheri, paske bagay sa ap twòp pou mwen. Enben ok manmi, m ap tann papi m vini. M ap rele l nan chanm nan pou m kapab di papi m sa, ok? L ap trè bon wi. Enben ok manmi. Love you manmi. Pa gen pwoblèm cheri. Manmi, pitit la pa la. Mesye, jounen sa pi rèd ke tout lòt jounen m pase nan travay la. Ayy! Ouff! Mesye, jodi an bagay la rèd mwen nan travay la, seryezman. Moun yo fè m pale, yo fè m pale, yo fè m pale. Ayy! Genlè ti vakans lan mete m an pran an pa m pran non. M fatige, m grangou, m gen tout kalite pwoblèm. Stephie! Wi papi! Bonswa papi. Kòman w ye cheri? Oh. Anfòm wi. Yon ti dlo pou papi w la. Papi w vrèman fatige la. Chè gwo nèg yo yo ti Joël nan travay la. Wouuh! Se la ray. Ou pa ka revoke nonm nan. Lè w revoke yon moun, se tout yon fanmi w revoke. Pa gen pwoblèm. Nèg la bay pwoblèm, li bay pwoblèm, li bay pwoblèm. Se vye vit non, sa ap tiye papa w wi. Wi papi, j'arrive. Mèsi pitit fi m cheri. Kòman jounen an te ye menm? Anfòm wi. Kòman manmi w ye? Manmi anfòm wi. Lè m te maten fò m mande pou nou. Tout moun anfòm. Ok. Kòman serye konsa? M pa konn abitye wè w serye konsa non. Men yon jou pou sa papi. Eben. Men an pasan, m gon bagay pou m di w, menm ke se pa kounye a, m konnen w fatige. E sa, e sa, e sa m sispèk. Non, se pa sa, men on jou fòk ou serye nan lavi w. Toutan w pa ka ap ri tout jounen, men se gran m ap gran. Ok. Kite Babou fè yon ti manje, e apre sa, n a pale. M konnen sa k fè m pa di w sa kounye a. Ou nan chanm ou? Wi. Sa w vle? M vle m vin wè w nan chanm ou oubyen? Wi, nan chanm nan n ap pale. A men pa gen pwoblèm cheri. Ban m fè yon ti dlo m fè w la, w met dra. Dakò pa. Mèsi pitit fi m. Sa k fèt menm? Mwen koze a. Sa k fè m rele w la? Sa k gen la menm? Apwopo de Kendy. Misye fè yon bagay ki mal? Misye pa fè yon bagay ki mal non menn. Men pwoblèm ki vin poze, a plizyè repriz m toujou pale a Kendy. E m rete kwè w te konn yon sijè ki te pase bagay andeyò yo. Yeah! Misye te ka rete andeyò, ou te tonbe bagay la. Anben nòmalman. Sa vle di menm bagay misye vin fè la ankò? Sò, men vwala nou poko jwenn a pawòl la. Se pa chanje. Menm. Sa ban m pwoblèm menn, sa ban m pwoblèm menn, sa ban m pwoblèm menn. Misye pa vanse avèk avè nèg? Non, pwoblèm nèg genyen kounye a, si lapolis vini nan andwa misye la, y ap arete l tou. Y ap pran tou, alèz. Aksyon jan misye ap viv la, li gentan wè l pa bon menn. Antouka men fò w wè sa w ap fè menn nan sa. Non, misye zanmi w li, yo ka bay yon ide tou Milord menn. Oh, ou menm ou byen alèz avè misye pase m wi menn. M pa panse m a misye menm non. Pitit mwen ou bèl wi. Wi manmi, ou konnen, fò m fè m bèl pou m al nan lekòl la. Fè atansyon nan lari a. Ou konnen. M pa ka sòti kraze. Toujou ap gade, ap konplimante. Ah E pa kouri kwè nan konpliman yo non. Tande. Wi, m konn sa. Men ou konnen m pa ka sòti twò kraze tou. Sa w wè, lage cheve m oubyen mare l? M ap mare l, sa w wè. Mwen bèl lage a. Si l fè cho m pa ka sipòte l. Sa pa Men l fè cho, m pa oblije lage l. M koupe l pou ou. Mwen pa lage l non. Kot barèt la? Wi nan men mwen. M ap kite li, m ap fè sa. Mwen m koupe l pitit fi mwen. M ap gade l. Ou renmen jan m fè l la? M lage l yon bò. Wi mèt bagay la rete konsa. Ok. Gen yon bagay kòman figi vizaj la ye. Lage l yon bò konsa pou bon fè ti. Fò m met sèk mwen wi. Sèk tou. Fè m sanble a poupe. Wi. Mes amours, mes amours. Diaman ye la. M depoze w non Stephie, jan yo di a. Oh papi. Ah m te di w sa deja. Ak kiyès m prale? Ah mezanmi, fon jan la. Mwen depoze w paske m gen ijans. Cheri ban m yon ti mekòp non. Bon m ap bay. Ranje m, ranje mwen cheri. Li bon. Ok. Ay. Dakò, lè pou pale. Bòn jounen. Ok. Alo? Stephie chérie! Sa k gen la bebe? Bon ou konnen cheri, ou konnen ke m pa ka pa rele w, ou konnen m t ap fè yon ti dòmi la, m fèk pran tan nan dòmi an la e ou menm m t ap reve, ok? M reve m wè w bò kote m nan, epi lè m leve m pa wè w, m ap chache w m pa wè w, m oblije pran telefòn mwen pou m rele w cheri. Cheri ou konnen nou gen lontan depi nou ansanm ok depi map gade w de je m nan je w nou pa janm ou pa janm ka aksepte m nan vi w poukisa bebe cheri okontrè se yon ti tan m te bezwen nan men w la jodi a pou m te rankontre nou ta pral sou yon plaj oubyen nou ta pral nan yon ti bar restoran jis pou n te ka chita pou n fè yon ti pale. Kisa? Dyaspora? Ah bon? Ou gen dyaspora? Pa rele w sou telefòn ou ankò, se sa? Men ok. M p ap pèsiste w paske byen petèt ou gen dwa pa chans pa m nan. Men m gen dezan depi m ap koze avè w. Ou pa janm aksepte m yon jou kounye a ou di m ke ou jwenn dyaspora. Men bòn chans a dyaspora. Ou konprann? W a ban m nouvèl. Wè. Se sa, m kontan. Non, eh, m p ap janm rele w ankò, m p ap janm rele w ankò, pa lapenn. Eh! M p ap rele w frè m, mezanmi frè. Kounye a la pou m al fè w pèdi dyaspora, non, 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 m ap chache ti malerèz pa m nan. Ah bon, ok, pa gen danje. Babay, m p ap rele w ankò. Mèsi. Lele, gen kèk jou m pa konprann ou. Sa k pase menm ou ap reflechi? M pa konprann ou menm. Monchè Mako, se paske ou pa nan plas mwen. Ou konnen m pa vle wè dyaspora. Stephie vin a yon nouvèl nan kay la ban mwen, li gen yon dyaspora. M pa montre m panike. Men Mako. Men ki pwoblèm ou gen a dyaspora? A monchè, m ta bay tòti monchè. Se pa monnen sa pou Stephie te mèt nan monchè. Ou pa di priyè a pou te gras la desann, pitit fi ou mennen dyaspora ba ou a monchè. Oh Mako, mwen menm m panse se yon bon konsèy ou pa ban mwen nan sa m ye a la. M pa dòmi non Mako, depi lè Stephie ban m nouvèl sa. Dòmi pa nan je w, men sa m ba w la pa konsèy. Oh oh. Oh ou gen pitit fi w ki mennen dyaspora, bon mwen menm si m te jwenn dyaspora m tap byen kontan wi men. Paske m bezwen dyaspora pou pitit fi pa m nan tou. M pase twòp mizè frè m. E dyaspora yo gen nan men yo kounya. Mako, se ou k bezwen dyaspora pou pitit fi w. Mwen m pa bezwen dyaspora pou pitit fi m. Bon m fè edikasyon pitit mwen, mwen e nan dezyèm ane fakilte wi, e Stephie ye. Sa l genyen, l ap tann li jwenn yon travay epi, bon mwen m met Stephie nan yon nivo, se li k pou chwazi nèg. E pa nèg ki pou chwazi l. Epi apa l chwazi yon dyaspora? M pa vle dyaspora mwen. Ah, sa e nan ou menm. Men si l pa bezwen l, li mèt voye l ban mwen, mwen m a bay pitit fi m nan. An gade la. Ah nèg sa yo dyòlè sa. La dyaspora pase yon kote Mako. Aprè sa, lemonn antye konnen yo te pase wi. Men pa gen moun k ap vin, k ap vin bat chalbari sou do se fanm nan. E pa tout dyaspora k konsa frè m. Wè gen dyaspora. M pa konnen donk. Tande, pa dyaspora yo fè edikasyon yo tou frè m. Ou konprann sa pa yon pwoblèm. Li ka chwazi. Antoulèka Mako, sou 10 dyaspora w ap jwenn 9 ki pa bon. Bon, m ta Si se grenn ki bon m jwenn, sa va. M ta swete sa l jwenn nan se yon bon bagay. M ta swete sa tou. Ebyen, la ou prèske dakò wi. Sa k pase? Men m di w yon bagay, mwen di w dyaspora pa pou lakay pa mwen menm. Monchè se pitit fi a k ap chwazi sa l mennen ba ou depi l pa mennen vòlè. Men dyaspora mwen menm konsidere w aksepte l. Antouka gade l pa bon se fi pral nan bra dyaspora. Monchè na sispann soufri papa. Kidnap sa. Pafwa lè m vin la w ap ban m yon de grenn byè paske dyaspora a papa l p ap vin la san l pa lage yon de grenn byè. Ki m tande nap sispann soufri. Oh e zanmi m ou ye wi. Si dyaspora ba w de twa kat 100. Monchè. Ah ah kote m pral avè l. Bon m pa vle monchè. E vle m pa vle yo menm ou Mako. Li pa gon pwoblèm frè. Li pa gon pwoblèm non Lele. Si dyaspora a vini frèm li ka lage w de twa 400 la m ka jwenn ou de grenn byè tou frèm. Ou konnen m se nèg ki renmen ranse. Dyaspora k pou vin pran Stephie an bon l poko pati.